Pou m ap goumen a lavi konsa, pou yon djòl bòkè sot kote w soti, ou pran non m w al met nan malpwòpte pou m rete bouch fèmen paske m pè. Paske m pè kisa? Mwen di nou sa, m konn lalwa peyi an. Pa gen moun ki ka fè m pè sou rezo a timoun. S on siyen rat Facebook mwen ye wi. Pa gen moun ki ka fè m pè non. Gade yon kaka. A kisa Morvan pral fè m pè la a? A kisa Morvan pral fè m pè? Pou yon bagay li di, Loni jis gen ankèt li pou l fè? Poukisa m pè Loni an la a? Men telefòn mwen yo la wi. E sa k fè m wè lotrejou, oh, kounye a m kòmanse sou men m. E sa k fè m wè lotrejou lè m kite Nouyòk, m ale Ekwatè, mwen te fè eskal Miami, Florida, epi tou m pran yon lòt avyon m al Ekwatè. Lè m rive Ekwatè, timoun, yo fin tcheke mwen, met so pou mwen, aprè sa, mesye a, dam nan di m vin jwenn li, li pote m yon lòt kote. Moun yo fouye tout tou mouda m. Mesye a al nan telefòn mwen, li tcheke l, tcheke l, tcheke l, jwenn foto zozo tou. Li tcheke l, tcheke l, tcheke l, tcheke l, tcheke l, ti valiz ki te nan men m nan, m pa t gen carry on, se yon ti valiz ki te nan men mwen. Paske mwen kwè m te voye carry on mwen anba avyon. Li fouye valiz la, l fouye telefòn mwen, mwen te byen se pa m konnen m pa an afè, m pa pati a lajan, m pa pati a. Ah, se apèl nou fè nan mouda mwen, nou fè plent pou mwen, oh waw men n ap pèdi tan nou. N ap pèdi tan nou cheri. N ap pèdi, n ap jis fè m fè yon inèdtan ap radote a moun sa yo k ap fouye m nan, but nou pa gen anyen k serye n ap fè. Ah, n ap pèdi tan nou.